Jiska prezan. Jiska prezan, mwen m ap reponn yon kesyon. Wi, nan sans mwen di a, mwen pa pale paske mwen menm depi m fin sot legliz, apre travay mwen apre legliz mwen m pa sòti. A men kounye a la, egzakteman, kounye a la ou wè feblès mwen nan kesyon an, rezon. Bonswa tout le monde, San Jezi kouvri nou, mwen espere nou te pase yon bòn semèn dans le Seigneur. An nou pa bliye Jezi Kri ap retounen. Jodi a nou reyini sou platfòm sa kòm nou toujou konnen chak semèn nou reyini avèk yon envite. Nou gen yon envite espesyal pou ou, se yon anbasadè de Kris, yon frè, yon zanmi ki pote yon bèl sijè pou nou toutalè n ap konnen enpe de sijè sa. Men avan nou pran tan pou nou remèsye tout zanmi, tout fanatik Bondye yo ki toujou ap sipòte nou, like, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou abòne avèk chanèl la e ki pataje videyo a. Nou di w mèsi. Mèsi a ou menm, kèlkeswa nan peyi kote w te ye, k ap sipòte nou, nou di w mèsi. E n ap mande w silvouplè kontinye, kontinye sipòte nou, kontinye bakòp nou nan fason pa w. Silvouplè ede nou pataje videyo yo. Nou renmen w nan lafwa, nou renmen w nan lanmou Kris la. Donk, n ap swete ou pase yon bòn lòt semèn pwochèn ki va vini. Nou swete w pase yon bòn semèn nan le Senyè Dye. E nou di yon jwayèz anivèsè a tout moun k ap fete anivèsè nesans yo e a tout koup k ap fete anivèsè maryaj yo. Nou di yo bòn fèt. E si gen yon moun nan fanmi l ki desede, nou di yo kòdoleyans a ou menm. Bon, n ap antre, nou konnen avan nou kòmanse, nou toujou priye, paske nou pa gen anyen nou fè san lapriyè. N ap bese tèt nou pou nou priye. Adorable Dieu Tout-Puissant, Père de gloire, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w glwa, nou remèsye w. Deja nou di w mèsi pou prezans ou, pou Sentespri ki pami nou. N ap mande w tanpri, chè Senyè, ke chak moun ki pral gad videyo sa, Senyè Dye, ke w pwoteje yo nan wout la, ke w ba yo fòs, sa yo ki tonbe nan wout la, ke w leve yo, sa yo ki santi yo pa ka mache, Senyè Dye, tanpri ede yo pou yo avanse. E sa yo ki poko vin jwenn ou, Senyè Dye, ramne yo, tanpri, Senyè Dye. Tanpri, Papa, nou menm ki la nan prezans, Senyè Dye, nan lokal sa, nan Senyè Dye, n ap mande w pwoteje nou, Senyè Dye, nou menm ki va kòmanse avèk pa toutalè, n ap di w tanpri, Senyè Dye, ke tout sa ki va sot nan bouch nou, ou va pran kontwòl. Nou priye w nan non Jezi k ap renye pou tout tan e pou tout letènite. Amèn. Kòm ou konnen anvan nou kòmanse nou toujou kite yon vèsè pou ou ki vèsè nou jodi a se Ebre 2 vèsè 18 li di, Kounye a, li ka pote sekou bay tout moun ki anba tantasyon, paske li menm tou li te pase anba tantasyon, li menm tou li te soufri. On frè m, on sè m ki pral gad videyo sa, ban m di nou, Bondye la pou l pote sekou a chak moun, a chak moun ki anba tantasyon, ki anba soufrans, paske li menm li te anba tantasyon. Nou pa bliye ke Satan, le dyab t al tante Jezi, li te soufri tou. Se pou nou li te pran kout. Tout kout frèt yo, li pran tout mak yo, yo te krache nan figi l, se yon soufrans li te, se pou tout, li menm li pa t menm peche. Men nou menm ki pechè, pafwa nou pa vle asepte soufrans yo. M mande w tanpri, asepte soufrans yo. Nou konnen li pa dous, men gen de lekòl Bondye ap pase avè w, fòk ou asepte soufrans yo. Gen de levasyon Bondye ap ba ou fòk ou asepte soufrans yo. Si chak soufrans ou ye, ou kouri ladan, ou pap konnen si w se yon gèrye, ou pap konnen si w konn goumen, fòk ou pase soufrans lan pou wè si w se yon vanyan, si w se yon konbatan lakay Bondye. Alò se tout konsèy mwen te pot pou nou nan vèsè sa. Asepte soufrans yo kòm si l te dous. Mwen menm k ap di w sa, lè moman difisil yo vini, mwen menm tou, mwen vle kouri. Mwen, piske Bondye te mouri sou lakwa pou mwen, mwen oblije. E m ap di w sa, on moun, on frè m, on sè m, pa koupe kwa. Paske si w koupe kwa, li p ap bon. Paske si w koupe kwa, men w w ap lonje a, li k ap manke on bout. Si w koupe l nan pye tou, li gen dwa pa ka plante. Fòk ou pote kwa nenpòt jan sa ye. Bondye beni. Alò jodi a nou gen frè nou gen frè nou ki se Louis Nesly ki pote yon bèl sijè pou nou. E avan nou pase avèk frè Nesly, Nou salye tout pastè nou yo. Nou salye pastè Johnny, nou salye pastè Chalo. Espesyalman nou salye pastè nou, reverans nou, papa nan lafwa, e pastè Vilmé de Lyons Derius. Nou salye madanm li tou ki se Regina Massillon, nou voye yon kout salitasyon pou yo. E nou salye tout moun nan sektè evanjelik la. E pa bliye nou kreye platfòm sa pou tout moun nan sektè evanjelik la ki pral pote de bon sijè pou nou, ki n ap fè entèvyou ansanm avè yo, konnen esperyans yo lakay Bondye. Nou kreye l tou pou de jèn, de jèn ki pa nan sektè evanjelik la men ki gen yon talan lakay yo, ki konn chante, ki komedyen, nou kreye l tou pou de jèn tiktokè, tiktokèz tou, des influenceurs sur TikTok. Alors, nous on va passer avec frè nou, frè Louis Leslie. N ap salye toutalè. Bonswa frè Leslie. Bonswa sè Fabienne. Kòman w ye? Gras a Dye nou byen. Ok. Nou gen frè Leslie avèk nou sou platfòm Fabienne Évangile Débat ki pote yon bèl sijè pou nou. E sijè a di, Kòman chwazi un conjoint? Alò, frè Nesly pral debat sijè sa avè nou. Men avan tou, frè Nesly, nou toujou, anvan envite nou vin la, nou toujou bezwen konnen kiyès yo ye dabò anvan nou antre pi fon. Ou pral di nou kiyès ou ye, aprè sa, n ap sede w plas la nèt. Ok. Toudabò, mwen vle salye les amis distingués, les frères et sœurs, amis les ondes, e nou di w yon gran bonjou, yon gran bonswa, tou depan de lè w ap tande ou e gade videyo sa. E kòm sè deja di, non mwen se Frè Louis Nesly. Mwen se yon jèn etidyan e ankò mwen se yon jèn mesye marye, m gen madanm, gras a Dye Bondye ban m yon bèl madanm e answit mwen genyen yon pitit gason Bondye ban m jere. Mwen panse de manyè global se sa m ka di. E pa bliye tou mwen se yon etidyan m bliye di nan ki matyè mwen etidye. Mwen etidye an tewoloji e answit mwen se yon pwofesyonèl de manyè teknik, yon vitriye e osi yon karelè. Se tou. Ok. Avan nou pase a pou nou sede frè Nesly plas la nèt, pa bliye nou konnen nou toujou prezante e liv nou ke pas Dieu a enspire a pastè nou ekri, Pouvwa chanje byen. Ou menm ki bezwen liv sa, ou ka rele nou nan 8 29 438 97 92. E pa bliye nou gen HR Sèvis yo ki ba nou bon sèvis, ki gen otèl bèlte. Ou menm ki ta bezwen, ou menm kèlkeswa nan peyi ou sòti, ki ta bezwen yon otèl, kontakte nou nan menm nimewo a 8 29, ki bezwen otèl, machin pou lwe, tou sa, ki bezwen abònman pou timoun, rele nou nan 8 29 438 97 92. Avan mwen sede frè Nesly plas la, mwen ta renmen konnen poukisa se sijè sa li chwazi e sa k enspire l pou l vin debat sijè sa avèk nou. Se yon trè bèl sijè. Mèsi, se yon trè bèl kesyon. Alò, byen avan ke mwen te vin la, ou te mande mwen pou mwen te chwazi. Alò, mwen te nan yon inivè, m te gen difikilte pou mwen chwazi, men kòm etan done, antanke jèn, mwen gade wè jan jèn parèy mwen yo ap renmen oubyen ap chwazi moun pou yo fè vi yo. Mwen, antanke yon sèvitè, antanke yon moun ki konnen ki anje ki gen nan sa, mwen, pou rezon sa, mwen chwazi pote sijè sa pou nou, pou nou kapab evite de pyèj e o nivo maryaj nou yo k ap kraze de jou an jou, e k ap vin tou tounen yon, kòmsi m ta di w, si m ta kapab dekante pou ou, m ta wè pifò maryaj jounen jodi yo, yo soti kraze oubyen soti nan sa k rele divòs. Se rezon sa ki koz jiskavan ke yon moun antre dan le lien di maryaj oubyen chwazi yon konjwen, li dwe konnen de bagay kòman pou l chwazi e kòman li dwe fè chwa sa, nan ki lobjektif li dwe fè l. E jounen jodi a, tank lateknoloji ap avanse, se plis tou anpil l ap pote anpil bon bagay e anpil l ap pote tou move bagay. Fò nou chwazi de bon e de move pou nou vrèman ekilibre lavi an de fason aske pou nou kapab evolye. Sa vle di ki di mal marye, frè, kòmsi ta di w gon vi e kòm ta di espirityèl ki gache. Se rezon sa ki koz oubyen ki pouse mwen chwazi sijè sa pou nou aprè midi an. Amèn, amèn. E pastè nou toujou di, lè yon moun mal marye, li tounen yon entèsesè oubyen yon entèsesè. Sa vle di li ap priye tout fwa, chak jou li vin ap priye, chak jou, chak jou, chak jou li vin ap priye paske maryaj la mal mache. Alò nou di mèsi avèk sèvitè nou ki pote yon trè bèl sijè pou nou e n ap sede l plas la nèt pou li debat sijè sa. Bondye beni w. Amen. E ankò yon fwa mwen salye w. Amen. Mwen Donk, e, comme c'est déjà dit, sijè lan se comment choisir un conjoint. Pou nou kòmanse oubyen entwodui sijè lan, premye bagay ou dwe gen an tèt se idéaliser votre partenaire. Sa vle di ke moun ke w ap chwazi lan, de manyè natirèl, li deja nan lespri w. Ou konnen tay li, ou konnen gwosè li, ou konnen kapasite li. Épousez quelqu'un qui a beaucoup confiance en lui-même. Ou dwe gade nan moun sa èske l gen konfyans nan li menm. E sa n ap pale de konfyans lan kòmsi èske moun sa si p ap vrèman ale souzestime tèt li, èske se yon moun ki vrèman stab. Dèfwa e de nos jours nou gade plis moun vrèman e ap lage tèt yo nan yon seri de bagay oubyen pa ka jere tèt yo. Nòmalman ou sipoze gade otou de moun sa, èske se yon moun ki gen konfyans nan li menm. E ankò, fò w ka konsilte la névrose, un gage de bonne santé lakay moun sa. Fò w konsilte de moun sa, èske moun sa se yon moun ki an bòn sante. Swa fizik, moral, tou sa. E si pou si n menm ale pi lwen pou ta kapab priye Bondye pou gade èske moun sa gen yon sante espirityèl lakay li. Donk, se tou sa m kab kòmanse pou m di. Si le sujet que nous sommes en train de battre a si bien dire, comment choisir un conjoint Il faut y avoir des indices. Donk, nou pral eseye devlope ansanm sijè sa. Nou pral itilize 3 gran pwen pou nou kapab delivre w vrèman mesaj ki nou, ke nou genyen pou ou menm anndan sijè sa. Nous allons choisir trois grands points pour montrer comment choisir. Sur le plan social, sur le plan professionnel, sur le plan spirituel. Donk, sur le plan social, il doit être une personne chrétienne. Premièrement, respectueux, une personne éduquée, équilibre en estime de soi. Nou prale pou nou di w ke respectueux, li dwe son moun ki premyèman nan fanmi l kapab temwanye o entèl son moun ki respectueux, fi oubyen gason. Èske li vrèman respectueux nan katye kote l ye a? Èske l pa yon moun ki dezòd? Kòmkwa m ta di w, e antanke jèn nou ta kab di nan lari a, yo itilize sa, yon moun sa, yo di sa coureur de jupe. An langaj fransè, moun ki genyen plizyè patenè, kòmsi m ta di w, ki gen plizyè patenè oubyen ki gen plizyè menaj kèlkonk. Sa vle di se ke se pa yon moun ki vrèman chanèl. De manyè espirityèl, li pa ta sipoze konsa. Paske lè li rive nan dans le lien du mariage, l ap kontinye fè menm bagay sa yo. Li dwe se yon moun ki edike. Ou pa ka di m ou se yon moun ki filozòf, ou donk oubyen ou gen yon kapasite ki vrèman avanse o nivo entèlektyèl, pou di ke ou pral pran yon moun ki pa konn li. Lè sa, entèlèk ou twò devlope pou li, gen de seri de bagay ou pral di, li p ap konprann ou e ou menm ou p ap rive a konprann li tou paske w ap twouve l twò ba. Sa vle di, de manyè entèlektyèl nou pa matche. De fason, ou dwe genyen kapasite pou w kapab di, si ke mwen o nivo inivèsitè, men fò m kapab chwazi yon moun ki nan omwen ki fè filozofi, ki tèmine klas li. Kounye a, ou gen yon bagay w ap di? Wi, Frè Wi. Alò m gen yon bagay nan di paske deba n ap deba. Wi. Frè Nisi, ou di nou pa, yon moun ki entèlektyèl pa ka chwazi yon moun ki pa konn li. Men yo toujou di lakay Bondye pa gen sa. Paske nòmalman Bondye li menm, omnisyan, omnipotan, li fè afè l jan l vle. Èske mwen pa, ou ka entèlektyèl pa vre, mwen menm mwen pa konn li. Men si se Bondye ki fè l, sa vle di si se Bondye ki ban m yon moun, mwen pa konn li, li ban m yon moun entèlektyèl. Èske sa ap yon defo paske se Dye ki ban mwen l? Ok, trè bèl kesyon, m byen kontan kesyon sa e m ta pral pase sou sa tou, paske nan tout règ gen sa k rele esepsyon. Alò, sa ou di an, kòm se, si se volonte Bondye, lè sa a, moun sa menm si ou wè l pa konn li, Bondye pral pase avè l nan lòt nivo k ap ouvè entèlèk li pou l kapab rejwenn ou nan nivo a. Men si se ou menm ki fè chwa a anba a konsa konsa pa inyorans, ou pral soufri pi devan. Paske m panse, m sonje gen yon matant mwen k ap viv Ozetazini ki t ap esplike m sa. Li di m ke gen yon enjenyè ki gen Bondye pral bay yon madanm, non sèlman li enjenyè, li fin fè, li etidye enjenyè, apre sa li vin al nan teyoloji, li vin devni yon pastè. Bondye pral ba li yon dam, ke yo dam ke ba li an, yo rele, yo konn rele l nan legliz la sentaniz, sèlman l mal, non sèlman li mal, non sèlman li mal, li son moun tou ki pa konn li. Lè pastè a kòmsi ap chèche vrèman, lè Bondye ap pale avè l, li ap moutre l pèsonaj la li ke l pran an, kòm pou l pran kòm madanm li oubyen kòm konjwent li an. Sa k pase? Li vin gade, li wè nan fi sa, oh, fi sa pa konn li, li pa gade, kòmsi sa pa gon bote, pa gon bote fizik vrèman, oubyen yon bote estetik ki atire li, li ap mimire de sa. Men finalman, kòm etan done li se yon sèvitè Bondye, li te konfime se Bondye ki pale ansanm avè l, efektivman li pran l, enben Bondye vin leve ni mesye a, ni madanm nan an diyite. Aktyèlman la kounye a, si ke yo prezante, e aktyèlman kounye a m panse li se yon, se youn nan moun k ap fè mache fè konferans dan lemond, antanke yon moun ki pa t konn li. Pandansetan, kou l pran nan, li non sèlman li moutre l tou, epi tou l al lekòl, dekwa kounye a, aktyèlman kounye a, li se yon gran dam, pa gen moun ka di konsa, li se yon iletre. De fason aske, mwen, antanke jèn, mwen vle evite jèn yo pou yo pa pran yon moun ki pi ba pase yo. Sa ka rive, paske nan chwa ke nou pral fè yo, nou pral fè, nou pral fè, nou pral fè dekantasyon pou ou, paske nan chwa ke nou ap fè yo, non sèlman nou ka fè chwa a selon ou menm, Paske, antanke sèvitè Bondye, ou gen volonte w. Men gen moun tou ki ale pi lwen, li pa gen volonte li menm, li kite Bondye chwazi pou li. Imedyatman Bondye chwazi pou ou, Bondye p ap chwazi yon moun ki pa nan nivo w. M pa konn si w wè kote m ye an. Bondye ap toujou chwazi yon moun ki nan nivo w. Menm si w wè nan zye pa w, li pa nan nivo w, men Bondye chwazi yon moun ki nan nivo w. Paske nan sans ou di sa, paske nan sans mwen menm m di w lan, Dèfwa Bondye konn mete de moun ke frè a, pa egzanp, ou menm ou marye ansanm avè m, m pa nan nivo w. M pa nan nivo, ou son, e ou plis ke mwen menm, sa vle di ou se, ou fè tout klas ou etidye, mwen menm, mwen pa, mwen se yon alfabè, mwen pa konn li, mwen pa konn ekri. Men lè Bondye ki fè l, li menm pa gen pale sou sa. E sa mwen te vle vin a konsènan avè w. Se byen sa, mwen dakò, m reponn ou tou. Wi. E Bondye lè l fè yon chwa, e menm jan Bondye chwazi yon moun li voye l, menm si w wè moun nan pa gen anyen, men Bondye mete pwovizyon sou wout la. E menm jan tou, si Bondye ba w yon patenè, swa yon fi oubyen yon gason, kèlkeswa w ta wè li manke nan langaj, Bondye pral itilize menm li menm nan pou l met langaj nan li. Paske tout sous konesans yo soti nan Bondye. Men, li ta pi bon si se ou menm k ap chwazi pou w gade pou w wè ozalantou w ki tip de moun ke ou dwe chwazi. Kòm nou t ap pale sou le plan edikatif, kounyela nou pral di tou, li dwe gen yon ekilib de lestime de soi. Sa vle di ke se li pa dwe yon moun ki pral surestime tèt li, k ap fè pale de li ke sa l pa ye, k ap moute tèt li, ki li moutre tèt li kòmsi ta di w li odesi de tout moun. Ni tou, li pa dwe yon moun ki pral surestime tèt li, k ap desann tèt li, k ap valorize, k ap devalorize tèt li devan moun, swa devan mari a, swa devan lòt moun, bagay sa yo, k ap sou-estime tèt li de fason. Fò l rete nan 50 pousan. 50 anlè, 50 anba, kòmsi ta di w zewo nan mitan. Sa vle di rete la, estime de soi. Li rete, li pa moutre l li vrèman depase lòt moun, ni anplis tou, li pa desann li twò ba devan tèt moun, kòmsi ta di w li rann ke l ap viv yon vi malere. E depi w desann ou tou frè Nesly, moun tou pap pran w pou anyen paske ou menm devan moun ou deja ap desann tèt ou. N ap di a chak moun k ap gade w la, nenpòt ke ou pa etidye, ou pa fè klas ou, ou pa gon mwayen, pa janm desann ou devan moun. Pa janm de, sèl devan Bondye pou desann ou. Paske jan pastè nou toujou konn di, moun nan ka fè manje a, ou menm ou pa ka fè l, men ou ka fè yon lòt bagay, ou konn lave. Sa vle di pa janm kite moun desann tèt ou pou wè si ou pa gen valè tou. Pa fè l. Ok, sur le plan e sur le plan social, nou pral konkli avèk yon sitasyon ke otè, yon gran otè, yon gran ekriven nou te konnen sou non Platon, ki dizè ke penser c'est se parler à soi-même. A chak fwa ou menm ki vrèman bezwen konnen sa k l'estime de soi, oubyen ki vrèman antre nan po w, dèfwa fò w kesyone ou menm. Pou gade èske sa mache. Èske w ap di, kisa, e, an palan de mwen menm, Nesly, kisa w manke? Kisa w fè? Ou konprann? W ap kesyone tèt ou. Meyè ami yon moun kapab genyen se panse, konsyans moral. Padon, frè Nesly. E pou moun, e pou moun ki di ke mwen. Mwen poko gon moun. E sa frè Nesly ap pale a tou, li antre nan mwen tou, l ap sèvi m pou demen. Men frè Nesly, le pli souvan nou konn di konsa, Bondye pran twòp tan. Non. Pran twòp tan pou nou, nou gen dwa priye Bondye. Frè Nesly, kesyon m ap poze, èske lè nou fin, on moun fin priye Bondye pou l ba l yon moun, Èske l ap rete san l pa fè aksyon? Paske pawòl la di, lè w fin priye fò w fè aksyon. E tankou yon jèn gason k ap di l ap priye Bondye. Men èske fin priye Bondye epi pa fè aksyon pa pale a moun nan? Paske pa bliye Bondye li menm l ap tann pa w la, l ap tann patisipasyon pa w la fèt tou. Men èske lè moun fin priye Bondye li dwe chita pa fè anyen? Èske l posib? Non. Alò, pou m al reponn a kesyon sa pou m avanse plis, e gen lajenès. Sa k fè m plis pa prezan nan lajenès, se ke m deja marye. M konn pa prezan dèfwa nan lajenès, se paske m deja marye. Men kòman m pral fè konprann yon jèn ki swadizan bezwen marye, ki ret anndan lakay li sèlman, fèmen anndan, li pa janm nan okenn aktivite, swa legliz oubyen nan aktivite kiltirèl. Kote ou pral jwenn yon moun bò? Frè Nesly avè m ap pale la. Non. M pa pale avè w jiskaprezan. Jiskaprezan, mwen m ap reponn yon kesyon. Wi, nan sans mwen di avè m ap pale paske mwen menm depi m fin sot legliz, apre travay mwen apre legliz mwen m pa sòti. Ebyen, kounye a la, egzakteman, kounye a la ou wè feblès mwen nan kesyon an, rezon ke ou pa sèlman priye Bondye. Ann pran egzanp, yon moun ki, m sonje yo konn pran egzanp sa yo deja, yon moun ki bezwen travay. Ou sèlman Bondye priye Bondye pou l jwenn travay la, men si w ka kouche sou kabann ou, ou pa gen dwa kouche sou kabann. Se nòmal, antanke ou bezwen marye, antanke yon jèn, nòmalman, Ou gen dwa pa ka abiye menm jan avèk lemond, men ou sipoze abiye, met frechè. Dèfwa tou, ann ale. Desamman. E yon gason oubyen yon jèn jan, l ap toujou bezwen madanm li pli bèl, men ou menm tou. Li mèt ou menm antanke jèn fi, l ap toujou bezwen moun ki mari l la ki pli elegan, ki pli konn pale, sa depan de ou menm. Sa vle di kisa ki baze sou sa, men antanke kretyen nou tou, nou sèlman nou bezwen sa yo tou wi kòm reflè a, pou n pa di nou se yon moun ki egoyis oubyen nou ta yon moun ki vrèman k ap kache, nou vrèman reyalis. Lè moun nan prezante devan w, premye sa ou wè la nan li menm, èske se bote fizik la, e kò moun nan ou avan, avan ke ou wè, se vizaj moun nan, se tout moun nan ou wè avan, avan ke w al gade pòte espirityèl la. Kòm, etan done li kretyen an li menm, li pral bezwen konnen kapasite oubyen ki relasyon moun sa genyen oubyen kisa l genyen anndan legliz, kòm sa dwe èske moun sa se yon kretyen vrèman, paske yon kretyen pral dwe chwazi biblikman, li pa ka chwazi menm jan a lemonn ap chwazi. Ou konprann? Sa vle di ke nòmalman, Nou pral wè sa pi devan nan pati espirityèl lan. Kòm nou nan moman la nou nan nou sou le plan sosyal, nou kòm nou fè yon senp yon senp ouvri yon senp parantèz e n ap fèmen l. Li pa ka chwazi nenpòt fason. Jan w wè lemond chwazi kòm ta di w wè sa kòm si ta nenpòt kwaze ou kwaze a moun nan lari an nèk di li cheri sesi non. De fason aske ou dwe vrèman fokalize w. Moun ki gen bon tèt la li sipoze chwazi avèk yon tanperans. Alò, kòm nou sot di, pou nou konkli pou nan pati e sosyal la, platfò e nan platfòm nan nou gen plizyè moun k ap swiv nou. Nou di yo ke byen vini sou chanèl la. Ki deja ap gade nou. Ki deja ap gade nou. Alò, Platon a si byen di ke panse se se parler à soi-même. Ou dwe, antanke ou menm, chak jou ou leve, fò w koumanse poze tèt ou kesyon. Kisa m fè oubyen kisa m bezwen, kisa m bezwen fè? Kòm w poze kesyon talè a la, si pa egzanp tou, ou bezwen konnen kisa pou fè, ou gen dwa pale avèk tèt ou. Èske jan m ye a, m merite yon gason ki vrèman elegan. Kounye a ou di, ah, si m te gason, si m te gason m t ap chwazi yon fi pou wè. Kounye a lè ou di, si pa gason, si m te gason tou m pa t ap chwazi yon fi pou wè. Kisa k kounye a? Ou pral chwazi korije kay ou. Kounye a lè w ap pran lari a konn kòman pou ale, kòman w ap rale kwafi ou, kòman tout sa, kòman pou abiye, kòmsi yon seri de rad. Paske sosyete a toujou gade nou sa konsa, e jan w prezante a, ou gen dwa poko ouvè bouch ou, sèlman yon abiman k sou ou di kilès ou ye. Gen de tip dabiman ou gen sou ou nan lari a. Pa atann okenn moun pral ba w valè paske ou deja di kilès ou ye. E dèfwa, m ap fè yon ti rapèl sou sa avan, jis avan ke m ba ou. Dèfwa, moun nan met abiman sou li, se vre, li gen kapasite, dèyè abiman an gen gran valè dèyè li, men akoz jan li abiye a, li tou vandalize oubyen tou banalize. Jan sosyete a. Jan sosyete a ap evolye a, li di konsa, li tou banalize tout konpetans oubyen tout kapasite oubyen tout valè ke l genyen dèyè pèsonaj la. Paske yon rad, yon abiman pa kapab distenge oubyen kapab vrèman, men li se yon bagay, li yon senbòl ki kapab pwouve ke moun sa a se yon vrè, yon bon moun, oubyen moun sa se yon, Ayiti gen yon seri de abiman ki pa pou, sitou nou, lè kretyen. Frè Nesly, gen anpil moun tou, alò mwen mwen konkli enkli ladan, gen anpil moun tou e nan moun nan sektè evanjelik la ki di y ap fè yon chwa. Ok, m bezwen yon òm de priyè. Men èske ou menm ou se yon fanm de priyè? M di non paske moun nan ap di l bezwen tèl bagay li menm tou li poko genyen l. M pa ka bezwen on òm de priyè, mwen m pa yon fam de priyè. Fò m yon fam de priyè pou m di Bondye mwen bezwen yon òm de priyè. Paske, pafwa nou tèlman ap fè egzijans ki twòp pou nou, e konsa nou konn ap rete sou wout la, dire anpil tan sou wout la. Paske moun nou toujou wè moun nan on jan ke nou menm, pafwa nan nou menm, ke nou menm nou pa genyen, n ap mande yon Bondye yon moun ke nou menm nou pa, sèt se vre Bondye ka ba nou, Men avan w mande Bondye yon òm de priyè, yon fanm de priyè, jis Fè tèt ou, gade tèt ou anvan, èske ou se yon òm de, yon fanm de priyè, oubyen èske frè Nesly se yon òm de priyè? Byen si. Ok. Donk n ap konkli avèk, kòm nou pa vle videyo a twò long, n ap konkli pou sou le plan sosyal la, nou n ap avanse sou le plan pwofesyonèl. Sou le plan pwofesyonèl, moun nan sipoze genyen yon pwofesyon ke li ap evolye ladan l oubyen l ap travay ladan l. Kèlkeswa fi, nou pran premyèman, paske le pli souvan nan sosyete pa nou, yo pretann ke fi pa gen dwa travay. Non, kèlkeswa fi, menm avan ke ou angaje w, ou sipoze genyen yon pwofesyon. Ou dwe ap evolye anndan yon pwofesyon. Ou dwe travay. Anndan pwofesyon ankò, fòk ou gen sa k rele l'humour du travail. Ou konprann? Fò w kapab pote des résultats. Ou konprann? L'humour du travail c'est améliorer des résultats ou donc c'est un outil qui pèmèt nou amelyore oubyen pèmèt nou pòte de rezilta nan domèn ke n ap evolye la. E answit, fò genyen sa k rele etik pwofesyonèl. On moun gen dwa ou aprann metye, ann pran egzanp, sitou pou fi yo, yo konn pran e kòman, estetisyèn. Estetisyèn. Gen yon moun ki ka pran li ane sa. Ou menm ou te pran 5 an avan, moun sa, moun ki pran ane sa pral fè eksplwa pase w. Ki sa k pase? Moun sa, li gen antouzyasm nan domèn nan, li pratike sa k rele prensip de letik pwofesyonèl, lè sa, li ap plizoumwen avanse ke ou menm. E ou menm si ke ou aprann, ou gen, okontrè ou te gen dwa aprann, se vre, men imedyatman ou pa gen lanmou, ou pa genyen sa, ou pa pratike letik pwofesyonèl, lè sa ou vin mal pou soti tèt ou paske li vin kòmsi pa nan ou ankò. E dèfwa, gen moun nan ki tèlman pa nan domèn nan oubyen ki vin pa nan domèn nan ankò, li vin abandone domèn nan, fò w ta poze l kesyon, èske, kisa w t aprann? Pandansetan, e lè ou pral di konsa, m aprann, m aprann tèl bagay, m aprann tèl bagay. Pandansetan, li pa nan li menm. Lè l ap pale avèk moun, li pa janm di. Oubyen lè l wè yon, lè l wè yon tèt ki penyen byen, li di, waw, a byen, moun sa konn penyen wi. Kounye a la, omwen, moun ki bò kote l la kapab echanje ansanm avè l, kisa w konn fè, kisa k fè w di konn penyen. Li di, o, m se yon pwofesyonèl, m konn, w ap pale, kounye a w ap pale avèk moun nan pou moun nan di kèt. Se pa manti pou non sa w di a. Gen moun nan ki tèlman pa nan domèn li aprann nan, menm pale l pa renmen pale de domèn li ye a. Kòman w pral fè konprann pou pote rezilta? Kèlkeswa gason oubyen yon fi ki pral pran angajman swa pou rantre dan le lieu du mariage oubyen pou chwazi yon konjwen pou fè wout la, ou bezwen genyen yon pwofesyon ou gon bagay w ap fè. Kòm souvan di, si w se.